M sonje nèg ki te plimen m a minwi k t ap plimen m. Epi l ban m yon ti bèf a 2 zè di maten. Epi lè m pantan m jwenn li lan krèk mwen k ap souse l. Epi m sote! Di o Jezi! Pwoblèm yo miltip. Kot pwent tete m nan? Ban m fon fason montre m pwent. Wi. Mwen bad, fon ban m wè pwent tete a. Ok, m wè l, m wè l, m wè l. Thank you, papi. Thank you, m wè l, m wè l. Mon Dieu. Ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. M gad ti bouch, fè ti bo mwen papi. Wouch papi, m santi bouch ou ta lan ti bòbòt mwen pou ap sousel papi. Pou ap pran krèk mwen pou virel lanvè. Oh papi. Wouch papi, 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 bon m poze w kesyon, konbyen twou, konbyen twou bòbòt mwen genyen? Konbyen twou yon bòbòt genyen? Li gen 2. 2 twou. Wi. Ok, ki kote, kot, sa yo fè la, sa yo fè nan tou lè 2 twou yo, sa k pase, kote yo ye? Bon li byen jwe, li gen rezon. E pa paske kesyon pa bon nou fè, se kesyon. Mezanmi, silvouplè, ou li reponn kesyon, bòbòt la gen 2 twou. Men m bezwen konnen èske l di l pou chans oubyen èske l konn li konn kote yo ye. E pou sa m poze w kesyon men pa paske m bezwen men Fanm gen ti san tou, fanm gen san tou, manman fanm gen san tou, 2 san tou. Mwen m poze l kesyon men l reponn li, papi, plimen w nan men m tande cheri, ou gon plimen nan men m. Ok, ou reponn kesyon gon plimen nan men m cheri, m ap ba w konyen an, tande. Nan veyi a. Papi, nèg dous mwen, bote esepsyonèl. Sa fè lontan. Wouch papi. Ou konn ki moun sa? Yes papi, nèg ki te plimen avan ye a. Ah wow. Ah ou pa wè kiyès sa? Nèg ki te plimen avan yè paske m sonje m sonje w baby. E pa avan yè, e pa avan yè. Nèg ki te M pa kwè nan live mwen ap Ekoute, ekoute. M pa kwè nan live mwen avè w te fè a gen ou gen plis lè moun ke live mwen menm ansanm avè w la menm. Oh, nèg ki te moutre m zozo a. Nèg m te souse kòk la. Non, gade, gade vizaj la byen Men cheri, m ap gad vizaj la la, m sonje nèg ki te plimen m a minwi k t ap plimen m, epi l ban m yon ti bèf a 2 zè di maten, epi lè m pantan m jwenn li lan krèk mwen k ap souse l, epi m sote! Oh Jezi! Se pa li, se pa li menm sa. Anben kiyès baby? Se pa li. Mwen m konnen ouvè kamera pou mwen si e ou ki mwen kiyès baby. Men non, mwen pa kamera paske pou mwen nenpòt kote ou ye, nenpòt kote m ye m toujou wè w. Pou ke ouvè Men baby pa bliye, pa bliye mwen, pa bliye ou menm ou ka gon sèl nèg, mwen menm m chaje nèg. Chak jou m gen nèg. M pap ka sonje tout nèg mwen yo. Men m sonje ou son nèg ki plimen m deja. Bon w plimen m? Papa wi bon w plimen m? Bon w plimen m? Ban m ouvè kamera a wa wè kiyès. Pase m sonje ou plimen m. Oh wi, oh mari m, nèg dous mwen. I love you papi. Ki kote m ye? Ki kote m ye? Kote w ye? Ou Repiblik Dominikèn. Ah. M di w mari m. Sa fè lontan wi. Ou fin mete m nan zen, m pa janm tande w ankò. Men ki zen m mete w la papi? Sa k te genyen? Sa m te fè w? Pa pale de 8 milyon moun tout jounen kap rele m pou live sa mwen avè w te fè a, an boksè sa. 8 milyon moun kap rele w paske w te moutre m kòk la. Ki kòk ou te moutre m ni? Wi. Baby m pa tou wè l ou te moutre m kòk la konsa? Wi genlè fò m al gade, fò m al, fò m al Mezanmi, love. Kòk la te, m santi kòk la. Love, m pa kwè live sa. Gade fò ta peye m pou live sa. Paske le jou nou te gen twòp moun ki tap gade nou. Te gen anpil moun? Nou te gen, ay, bon, bon, chak vi, chak, prèske chak jou konbyen moun kap voye videyo sa a banm moun ki ta ki te anba live sa. Fò ta peye m pou live sa. M pa kwè gen live ou gen fè ki te gen moun konsa menm. Kisa w vle pou m ba w? Kisa w vle? Ou vle m ba w konyen? Ou pa vle konyen? Lali e betize. Lali m konnen betize w ye. Ou pa betize papi. M pa vle sa. M pral desann Sendomeng. M gen pou m desann. Nan semèn nan la m ap desann Repiblik Dominikèn. Si pou m ba w plimen di m. Oubyen si pou m ba w kòb di m. Sa pou m ba w. Mwen pa pran men m ap Etazini nan jou la tou. Ok, oubyen w ap moute Etazini nan jou yo, ki lè? Ki kote w ap desann? New York. New York, nan ki zòn? M pa gentan di w. Oh, bon w pale avè m wè pou ti. Bon m eksplike w bagay la. Mwen men New York m ye tou. Mwen zòn mwen zòn m ye a e Brooklyn m ye. Men kounye a ou menm nan ki zòn, nan ki zòn w ap vini pou m ka konn si w ap pre m. M konnen kote w ye, m konnen New York ou ye. Wi Brooklyn m ye, men kounye a m ta renmen konn nan ki zòn ou menm w ap desann pou m konn si w pre m pou n ka planifye kounye an baby. M sou sa baby. Enben may ou prive m gen nimewo. Ok pa gen pwoblèm. Nan ki ane w ap vini an? Nan ki ane? Nan ki mwa? Ey, m tou fò peye, m pa vle live sa nou te fè la mezanmi. Gade, gade. Baby, listen, m gen 2 fason pou m peye w. Oubyen m ba w kòb, oubyen m ba w bòbòt mwen. E 200 m gen pou m peye sèlman, oubyen m ba w kòb, oubyen m ba w bòbòt mwen. Sa w vle lande a, bòbòt mwen oubyen lajan? Gade pa lajan. E lajan w vle, w pa vle koko a? Koko m gwo pa anpil. Pèp baby koko m gwo wi. W ap pèdi koko m gwo anpil wi koko fò w pa vle lajan. Koko koko m gwo wi koko fò w pa vle lajan. Ki zen sa w ap eksplike? Koko fò w pa vle koko e lajan w bezwen. Love. Wi. Love. Pa gon kote m pase nan zòn kote m rete a chak moun ki pre gade lè yo wè m yon kote epi yo pran telefòn yo yo moutre m veye videyo a. Baby, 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 m ap ba w koko a pito, m ap ba w koko a. Koko a, m santi ou ka plis satisfè de koko a. Pase kòb la, si m ba ou l, l ap pase. Koko a pran nan lespri w tankou yon viris. Li p ap janm soti. Non, m pa vle koko a. So, ou pa vle koko a? M pa vle. M ap ba w koko a, baby. Koko a gwo, ou genlè pa wè koko. Gwo koko, m ap voye foto a pou ou pou w wè l. A men tout koko medam, tout se menm jan yo ye. Non, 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 non. Koko Chasi pa menm jan a koko m. Non, koko, chak koko moun diferan. Mwen menm, do koko m anfle, krèk mwen long. M gen 2 pwoblèm. Pa m nan pi long ke pa Chasi a. Pa di sa, chak Pa Chasi a pi bèl. Li ka gen pi bèl koulè. Pa bliye Chasi se yon moun ki wouj. Mwen menm black. Koko m, koko m nwa, koko m nwa e woz. Hein? Chasi atis mwen ye. Chasi atis mwen ye. Of course, Chasi gon bèl bòbòt. E pa sa m pa di l pa gon bèl bòbòt. Men m di w krèk mwen pi long pa m nan bòbòt mwen pi anfle ke bòbòt Chasi e sa m di w that's it. M pa di w anyen. Non, li ka se daypè w mete. Daypè nan koko m, kòman m met daypè nan koko a? Ki zen sa? Kòman m met daypè nan bòbòt mwen an? Medam yo fè sa, kon se de pa. Medam yo fè sa. Baby, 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 m anvi pou w ap souse bòbòt, souse krèk mwen non papi, silvouplè, souse krèk la, silvouplè. Bon se de pantalèt yo vann kounya. Baby, ah, m ap pale bay serye a, fòk ou nan lòt kote, souse krèk mwen baby, silvouplè. On vous souse l. Love, moute m fon moute rete rete 22 jou pou m marye. Moute m fon ti moute nan live la m ap gade w. Rete 22 jou la pou m marye. Ebyen lè w fè nuit de miel kòman 22 jou e mwen menm ou pap banm kou anvan w marye? M pap plimen mesye marye non mwen menm. Ah. M gon bèl madanm wi. Gon bèl madanm kote l banm wè l. M wè si l pi bèl pase m. Banm wè l. Li pa la men m ap voye foto. Ah bon ou ta pou mwen foto m wè si l pi bèl kòman sa ye mesye. Pou mwen, mwen k pou fè chwa pou ou papi. Ah men m ap voye foto a, m ap voye foto a montre w. Ebyen, avan sa fò w gentan fon ti bat laponyèt nan video avè m avan w marye pou w pa fè peche. Pou w pa fè fònikasyon. Tande? Non, non. Hein? Gras Bondye m gon bèl madanm. Kot zozo m nan? Kot zozo m nan? Kot zozo m nan? Li nan men madanm mwen. Mwen men kot zozo m nan men madanm depi wap moute vin wèm New York. Sa wap vin fè lè w moute vin wèm New York la sa wap vin fè? Map vin map vin rekonèt ou. Wap vin rekonèt mwen, ou pap vin rekonèt koko m? Lè w te Pòtoprens, lè w te Pòtoprens m te rete tou pre w. Ki kote w te rete? M te rete Premye Avni, ou te rete Kafou. Yeah, m te ret Premye. Ou te ret Premye. Depi lè sa ou pa gentan met men sou mwen banm zozo. Lè sa bòbòt la te piti, bòbòt la potko gen vyann sa, bòbòt la potko anfle konsa. Ou pa te bèl konsa. M ap swiv ou depi 8, 9 an, wi, m ap swiv ou lontan. Oh. Plis ke, m gen plis ke tan sa depi m ap wè w. Yeah, paske w konn swiv mwen lontan. Si w te rete Premye Avni, yeah, ou te k pase lè m ap sot lekòl, m toujou pase Premye Avni lè m ap sot lekòl. Yeah, m konn pase Premye Avni. Toutan, pou m pase nan wout anlè pou m al Kafou, pase anba gen blokis. Yeah. Toutan m ap pase. Wow. Ou pa met men sou mwen pandan m a inifòm sou mwen, met men sou mwen konyen. Tout lè sa m nan zozo, wi. Tout lè sa m ap pran bwa bonè, wi. M t ap ka konyen. M t ap pran gwo zozo. Lè sa m ap pran mal. Manè nan tèt mwen m ap pran zozo, wi. Hein? Love, ou poko gen pitit? Ou poko gen pitit? Oh, m gen 2 pitit. Tifi? Non, bon, Bondye, bon, Bondye wè m jan m ye, li poko ban m pitit fi. Gason? Eh, oh, 2 gason, men langaj zozo yo. Kote y ap viv? Oh, youn ap viv avè m, youn, yon lòt ap viv yon lòt kote. Nan men papa l. Ah ben ok sa byen. Yo pa konn yo pa konn monte sou ki laj yo konsa? Y ap tapote, yo anba live la ap tapote pitit. Ou pa bezwen enkyete w, yo anba live la ap tapote. Konbyen ane yo gen? M di w yo anba live la ap tapote. Si y ap ka tapote, Non m mande w konbyen ane. Konbyen ane l gen wi m konnen. Oh, genlè pa konprann. Si yo te gen 2 zan, 3 zan, yo pa t ap ka tapote telefòn nan. Telefòn nan men y ap tapote. Sa vle di yo gen laj pou yo tapote. Pa fè, pa fè sa, m gon ti, m gon pitit ki nan tan k ap nan 4 an la, li pa gen anyen li pa fè sou telefòn. Se ke kote lekòl la. Fè l abòne avè m non, fè l abòne avè m epi pou l gad live la pou l ap tapote pou mwen. Kòm ou lage telefòn nan men l pou l fè tout sa l vle. Tande? Lage telefòn nan nan men l. Pitit mwen nan men l. Pitit mwen nan men l prale. An nan men l prale ou menm e lan paw ye la, w ap konyen ou pa vle pitit ou a konyen lè l gran. W ap konyen ou pa vle pitit ou konyen lè l gran. Love, love. M ap peye w, babay, m ap peye w cheri. Bye, babay baby. Dakò. Babay cheri, babay mon amour, m ap peye w. Dakò. Ou la, n ap mande m pitit. Èske nou wè m met pitit mwen sou TikTok? Non. Èske nou wè m met manman m sou TikTok? Non. Èske nou wè m mete youn nan nèg m yo k ap kwè m? M fè tout bagay mwen an prive. Kòmsi pitit mwen, manman m, nèg k ap konyen m yo, sa k fè m plen mari moun nan inbox mwen, m plen mari moun m ap konyen, m chaje mari moun m ap konyen. Gen, men ou p ap janm wè kòmsi m pran telefòn mwen pou m ap moutre. Talè la, talè si yo met, sitou nèj pral antre, snow pral antre, talè la, m al moutre mari moun yo epi yo mari pa t pou mwen, se prete m te prete l epi yo fout yo deyò. M pa fè jan de bagay sa yo, depi bagay ki ka kraze relasyon m pa mete yo deyò. Avè m plumen avèk yon ti ptiri sanpay la, madanm ni rele l, e te, e tepe m tepe bouch mwen, m tepe ni bòbòt mwen, ni bouch mwen, petèt bay bòbòt mwen konn rann gaz pafwa. Petèt lè a ka soti epi madanm ni tande gon moun ki bò kote l la, m bouche bouch mwen. M konnen moun nan gen madanm men m reziye m paske gen de bèl ti gason wè nan lari a ou konnen yon fanm pa ka genyen l pou kò l. Diri sanpay sa fò w pataje l. Gen de ti, gen de ti, gen de nèg ou konn gen nan men w. Nèg la lè l fin abiye pou l ap soti deyò oubyen l pral travay pou wè potorik gason an. E pa sèl ou k gen je, e pa sèl ou k renmen ti diri sanpay. Menm ou menm, menm ou menm w ap gade w ap di kèt hey! Èske se mwen k gen nèg sa? Èske se sèl mwen k gen je? Ou santi w ta kwè de pye nèg la kase pou nèg la ka fou sèlman. Lè nèg sa kanpe devan w, gen de seri de nèg ou gen, ou santi w ta fè l mechanste, ou santi w ta boule bò figi l, ou pran yon fè ou kole l bò figi l pou e sèl ou k pou gen l wi. Pou pa gen fanm ki wè l nan lari a wi, men w pa kapab. E sa k di a? Gen de potorik gason gen, wouch nè boule m. Gen de gason, gen de ti diri sanpay ou gen, ou santi lè nèg sa pral travay, menm nan travay w ap fè, nèg la al travay w ap fè jalouzi pou li, depi travay la ou konnen l gen fanm. Depi travay la ou konnen travay la gen fanm ladan, sitou Amazon, sitou warehouse yo, ou konnen gen fanm k ap gade lè potorik gason an pral travay. Oh nè boule m. Gen gason k bèl. Gen gason li bèl. Gen gason lè w wè gason an kanpe, gen bagay. E pa menm zozo, zozo a poko ladan non men lè gen gason vizaj li, menm si menm si moun nan pa fè bab li, menm si moun nan wouch ou wè poto, gason ayisyen bèl nè boule m. Mwen m anvi konyen tout. E bòbòt pou bòbòt mwen k pou fini. M ap konyen nou tout. Petèt gen madanm, depi madanm, depi m pa konn madanm nou m pa responsab. M tou di nou sa, pou m pa konyen mari nou n ap voye 100 dola pou mwen pou nou fè rezèvasyon. Pou m pridan. N ap voye 100 dola pou mwen m pa konyen mari nou. 100 dola. Men depi sa k tonbe nan men m konyen l. Pou m pa konyen mari nou n ap voye 100 dola pou mwen. N ap voye foto l, 2 bout foto. Yon foto zozo, yon foto vizaj li epi 100 dola. David wè nou menm pa konnen mari. Lè Wad voye l ban mwen cheri, m ap di kèt. M al gad nan kay a m ap di kèt. Gon moun ki te peye pou ou m pap konyen w. M ap al jwenn madanm ou. M ap kou, m ap rele w menm m ap di w veye mari w. Depi n pa peye m cheri m ap konyen mari nou. Nè boule. Bagay gen, nou pa, nou gen twòp bèl gason nan men nou. Tout bèl gason w tande yo marye, oh m gen madanm, tout bèl gason, tout marye, tout gen madanm mwen menm kounye a mwen menm sa m ap jwenn rejton yo? Non monchè. Humm lè nou tout gen, tout bèl mesye, tout ti diri pay, nèg ki mûr, nèg ou ka pran w peje, oh m gen madanm m gen pitit. M pap konyen. A vle di e sèl madanm ou k konn legoudibon mwen m pa konn legoudibon? On sèl madanm ou k konn legoudibon mwen m pa konn legoudibon m pap konyen. A vle di konyen sèl pou konyen sèl pou madanm ou l fèt. M ka konnen ou gentan bay madanm ou bag la men koulout la pa ka pran madanm ou sèlman. Oh oh. Ou bèl ou gon bèl manch lanmou wap bay madanm ou sèlman li chak swa. Pafwa fi a konn rebite zozo mwen menm ka pran zozo. Wouyy! Pafwa gen de fanm ou gen nan kay ou nan kay avèl li rebite zozo. Gon kotel ki fel gad nan kay la konsa tèlman tèlman bal zozo l rebitel. E mwen menm map soufri pou kòk. M ta byen pran kòk. Ou nan menm wap dòmi pase madanm ou pa sou sa ou oblije ap pase mizè wap bat laponyèt wap fè sesi wap pandan se tan m la. Pandan se tan nou la. Oh oh pandan se tan bouch mwen ka manje kounya lè w vin konnen mari w twonpe w avè m kounya wa fache pandan se tan w fatige w rebite zozo ou tèlman jwenn ou fè 5 an wap pran zozo nan relasyon w fatige a zozo a pase si nèg la gon bèl kòk ou fatige avè l epi kounya mwen menm ki gen kote pou m pran kòk kounya w pa vle ban m ou pa vle si m pran ti bagay ou fache men fanm yo nou egoyis twòp wi nou chawony wi n egoyis. Ou pap bay nèg la ou fache a nèg la ou pa bal kòk ou pa bal koko kounya kou wèl soti li plumen w fanm ou fache ou e ou pat bali ou rebite twòp zozo ou jwenn twòp zozo mwen menm m pa jwenn zozo sa yo mwen menm gen de ti diri pay gen de zozo m pa jwenn m pa jwenn zozo sa yo cheri ok banm gad si gen nèg kòmsi ki gen bèl kòk anba live la e gen zozo m pa jwenn nou pa ka nou pa ka fache avèm si m jwenn zozo si m pran zozo banm pran si ou gad yon ti diri pay jezi. Wouyy krèk mwen bat oh my God wouh oh my God humm humm mwen anvi timoun mwen anvi fè bagay m santi m ta pran yon bon bwa m chita sou li timoun mwen anvi plimen a fòs wi kote konyen di tap bay M ap bay tout jwè foutbòl yo konyen yo poko vini non. Yo poko vin nan state kote m ye a tout ap jwenn plumen pa yo a. Kèt mesye a paka moute bon pou lòt moun. Tout jwè foutbòl. Tout m te di konsa m te fon video depi avan Ayiti. Depi match avan Ayiti depi match avan. Mwen di konsa tout seleksyon yo m ap bay chak grenn yon kraze. Tout nèg ki te jwe, nèg la te mèt te sou ban, nèg la te mèt te abit, tout moun, tout moun ki nan seleksyon nasyonal Ayisyen m te di m ap ban yon kraze. M te di sa video a la m pa siprime l. E tout moun ki konn yo te nan seleksyon nasyonal la m pa gen pwoblèm. Si w te nan seleksyon nasyonal la vini avèk tout prèv ke ou t ap jwe sou teren an epi m ap ba w konyen. Mesye yo poko reklame konyen, m pa ka bay konyen konsa yo poko reklame l. Lè yo reklame konyen lè sa map ka bay li yo pa reklame yo poko vin reklame anyen jwè yo nazo poko reklame konyen pal la kòman e e e e pa foule e pa foule map bay konyen an vre poukisa bon bon map bay moun ki pa itil peyi anyen kounya moun ki met peyi a nan lòt nivo m paka ba yo konyen moun nèg ki pa itil peyi yon merd map bay plumen maten midi swa ap souse koko m oh ki zen sa hi papi. Sa gen la. Yon moun ki di l te sou ban. M pa twò. M te sou ban, wi. M te sou ban, e konyen m reklame, wi. Yon moun ki di l te sou ban. A si w te sou ban, w ap vin. A si w te sou ban, w ap vin ak tout, tout, tout bagay yo ban mwen, tout enfòmasyon. Papi ouvri kamyon an cheri. Nan vin a tout enfòmasyon pou m ka konn si w te sou ban m ba w vye kraze a, ou te sou ban. Lanmèd. Yon ayisyen jwe mwen. Yon ansyen jwè. Kès ki ansyen jwè a? Vagabon an di w se ansyen jwè. Bloke love. Oh, men kòman ayisyen fòkè. Lòt yo di yo se ansyen jwè. Poutèt m di m ap bay chak nèg nan seleksyon ayisyen yon konyen an, menm antrenè a m ap ba yon plumen. Tout moun ap jwenn yon plumen. Kounye a lòt la di li te on sòsyè jwè l te ye, li te sou ban, chak gon pwoblèm. Ay! Baby, cheri doudou, m tèlman anvi pran zozo timoun, bòbòt mwen, bòbòt, m santi bòbòt mwen kòmsi li sere. M anvi pran kòk pou ouvri, kòmsi pou ouvri elastik koko m. Se sa k fè m bezwen yon kòk kòmsi ki ka detire elastik bòbòt la pou fè bòbòt la vin laj, kòmsi pou elastik bòbòt la vin ouvri konsa. Paske m santi bòbòt mwen twò sere. Kòmsi m santi lè bo ap antre li twò fè m mal. Lè l ap antre li gen difikilte. Kòmsi m tankou yon timoun ki poko pèdi. Kòmsi tou m piti. Kòmsi tou a, kòmsi tèlman gen vyann ladan, vyann yo kòmsi yo kuit bòbòt la. Genlè vyann bòbòt mwen rejenere chak jou. Genlè chak jou m pouse angrenay plis. Bòbòt la gon jan l sere. Lè bagay bòbòt la ap antre, w santi fè. Wouyy, bon m di w bagay ki senp. Moun ki di m pale de yon lòt bagay la silvouplè. Ou pa gen telefòn, ou pa gen bouch? Moun ki mande m pou m pale de yon lòt bagay la, ou pa gen telefòn, ou pa gen bouch? Ou gen telefòn, ou gen bouch. Ou ka moute, ou live, ou pale de sa w anvi pale a, mwen m pale de sa m vle. Ou pa ka entèdi m pale de sa m vle. Koulout se lavi. Si e pa koulout m pa t ap egziste. Si e pa zozo m pa t ap fèt. Si papa m pa t gen yon bèl bwa. E si papa m te, fò m mande manman m si papa m te gen yon bèl bwa wi. M pral rele granmoun nan pou m mande manman m si papa m te gen yon bèl kòk. M te, fò m poze, bon jan m poze manman m kesyon sa. Ah! Pran yon kesyon m bliye poze granmoun nan. Fò m mande, m pral rele manman m pita. M pral di granmoun, m gon kesyon pou ou cheri. Eske papa m te gen yon bèl zozo? Eske zozo a te woz? Eske l te. Ay! M pral di manman pase granmoun ayisyen yo, granmoun Ayiti yo se yon sèl ale yo te ale epi yo tou ansent. M pral mande manman m sou konbyen konyen l te ansent. Manman, sou konbyen plimen w te ansent a papa m? Sou konbyen plimen w te plimen? Eske l ap di m eske se premye ale, eske pèdi pandan papa m pèdi l la? Pa l te di m e papa m ki pèdi l. Eske pandan papa m pèdi l la epi l tou ansent pandan l pèdi a? Mwen, mwen, mwen pou valè konyen m ap konyen pa janm osi. Si chak konyen m te konyen, ok, si chak plimen m te plimen se te yon timoun ki m te fè. Genlè tout le monde entier t ap pitit mwen. Genlè, genlè mwen ki t ap pleple, m t ap pleple Ayiti, e tout le monde entier. Ok, genlè si chak plimen m te plimen se yon pitit m te fè. Nè boule m. Mwen m pran ti diri. Mezanmi, moun ki rele paske nou pa ti diri sanpay, guys. M ap chache krèm, krèm. Viv gwo zozo. Of course, gwo zozo bon cheri. Lè w gen yon gwo zozo chita sou l ou santi l ap antre krip krip, li dous. Papi! Ay, kòman e la? Ay, papi, ouvri kamera cheri, nèg dous mwen, futi mari m. Ouvri Papi, ouvri kamera cheri. Depi m wè w la, m gentan wè gen prestans, gen lestomak, gen pekto. Kòman w fè sa cheri? Gen bagay. Ouvri kamera papi. M wè gen zozo. E sitou ou pa ka pa gon bèl kòk. Ou pa ka fè Kanpe la, kòman? M poze w ti kesyon, kòman w fè chawony konsa ou menm? Wap poze m papi? Kòman w fè chawony konsa? Ou di wap poze m yon bagay, kisa? Yon ti kesyon, kòman w fè chawony konsa? Kòman m fè chawony? Ouvè kamera pou m reponn ou papi. Ouvè kamera, se m pa ka reponn ou san kamera. Ou si w pa pou Si w pa pou ouvri kamera, just desann. Baby ouvri kamera pou m reponn ou kesyon an. M ap gade foto m. Lè w fin reponn mwen, epi m ap ouvè l. Sa k fè m chawony konsa? Mande manman m. Mande manman m pou poze kesyon sa pa mwen. Bon, menm ou menm ou pral poze manman w kesyon poutèt gen bagay ou te bliye mande l. Egzakteman, men e manman m ki fè, men manman m ki konnen kisa l te met nan koko m ki fè koko m cho konsa, ki fè depi yon nèg konyen m li pa vle ale. Oh. Depi yon nèg plimen m li pa vle ale, e sa k fè m pa gen ex. Ou met siwo myèl nan bòbòt ou? Cheri, m gen koko. Baz, m gen koko. M toujou ap fè djòlè pou koko, m gen koko. Kanpe moutre kanpe moutre koko a nan pantalon w. Bon mando non cheri, e pa ou wè nèg pou ki ap fè m fè sa pou fè m kanpe kounya pou m kanpe menm pantalon m pou m desann pou m moutre koko m nan e poko ou menm paske jiskaprezan ou poko janm ou gen keksyon pa m nan ou poko janm reponn li. M poko janm ouvri kamera, m poko janm wè w. Non, èske w ap bay li sou 5, 1, 2, 3, 4, 5 ou p ap bay li? Ou mèt voye m ale. Ok, bye bye chéri. Thank you paske w te patisipe nan live la. Sa fè plezi. Ok chéri. Anpil love chéri. Wi m reponn keksyon lan cheri. Ou konprann m reponn ou. Paske m gon bòbòt ki bòbòt mwen polivalan. Gen sezon bòbòt men menm jan gen plizyè sezon an e konsa koko m gen moman li elastik, gen moman kòmsi li ka pran tout kantite koulout ki kòmsi tout lajè, tout kòmsi gwo pwa koulout lan. Men gen de lè tou bòbòt mwen menm kou menm dwèt mwen m ap lave kòmsi m foure nan bòbòt mwen l pase ladan m konn al lopital. Dènyèman m pa konn si e zong nan pandan m ap fè twalèt mwen menm chape li pase nan bouch bòbòt mwen. E pa desann non e kouri m kouri lopital anbilans mwen 911 m fè wi. Lè m rele doktè a di oh ou pa ka gen yon bèl bòbòt konsa pou ap pou ou konnen twòp grenay, grenay yo sòti deyò. Grenay yo tèlman pouse yo sòti deyò kounye a lè m ap lave l m oblije gen moun ki di m li pa wont. Oh pou bèl koko k nan bouda m nan pou mwen gad chay mesye. E vòlè m vòlè? Gon moun ki di m pa wont. E vòlè m vòlè koko a? Koko m pou mwen. Èske w pa konnen m gen koko? M pa gason, m pa ka gen koulout, m gon bèl koko. Èske w pa konnen m gen l? Pou sa pou m wont nan pou koko m pou m wont? Koko m pou mwen pou m wont pou li ankò? E pa vòlè m vòlè w koko, e pa madivin m ap fè, e pa dwèt m ap foure nan afè moun pou m wont? Menm mari moun yo m ap pran lè m ap soti se flouk m antre flouk sa fè m pa wont ou nan w ap di m pou m wont. Wont se volonte se si w vle wi pa gen okenn kote k di w pou wont non. Nan ki diksyonè w tande pou wont fò w wont. Depi lè m lekòl m poko janm konnen yo aprann mwen pou m wont non mwen menm. E je chèch yo k toujou pase nan lavi nèg moun ki oze, moun ki gen odas e yo k toujou pase. E pa lè w ret tè atè lè w non. Fò je w kale pou w pase nan lavi. E sa k fè mwen menm, si pa t gen poul nan egzamen, m pa t ap pase youn nan egzamen. Si lè m t al nan egzamen, pa t gen poul, pa t gen kòmsi m achte manje pou elèv sa, pou l ban m yon ti poul nan egzamen, m jis kounye a m pa t ap pase nan egzamen leta. A vle di se grenn 5 ki pase. Ou tèt ap bat tèt ou, ap tiye tèt ou, lè ou ka wè moun ki kenbe liv la nan men l lan fè 10 an, l al legzamen nenpòt 5 fwa l pa pase, ou menm ki chak jou ap ranmase kòk la, kou al legzamen ou plimen avèk ou pwofesè ou pase. Sa w vle di m nan? Hum? M pa konprann. Depi lontan, e nan lise Marijàn m te lekòl, lise jèn fi Marijàn. Nan lise, m fè tout etid mwen nan lise. Nan lekòl leta. Sa vle di m ap fè toubis, m ap moute, m ap desann channmas, m chita, m ap pran bèt nan men nèg eknoloji yo. Nèg ki fou, yo di yo ki fou, nèg ki toujou ap fè deba yo. E la m te ye wi. E sou channmas la m te ye, m t ap pran bèt, m ap gad tout bouzen k ap vòlè bous moun, m ap gad tout bagay wi. E la m grandi wi. A vle di m son bouzen depi lontan, bouzen an gentan nan sistèm mwen, e jan m grandi, edikasyon m jwenn lè m piti an, m te gentan konnen m ap sot yon gran bouzen. On bouzen entèlijan. Thank you moun kap voye, thank you baby. E lè w gade m, e sak fè lè manman m kanpe manman m fyè de mwen, manman m di kèt gade on bèl bouzen m met sou tè a mesye, m fyè de ou cheri, I love you. Manman m fyè de mwen jodi a. M son bèl bouzen. Ou tap di yo ba yo kò kisa pou m wont lan. M gon bèl bòbòt. Fon ti bak pou wè m, ou anvi wè m? Fon ti bak? Bon m fon ti bak. Bon m met mouchwa Ayiti a la cheri. Pase pou peyi m m ap fè sa m ap fè a. Kokome pou peyi m ye. Kokome pou nasyonal. Kokome. Ok, ou anvi wè m? Men vwasi cheri. Èske w wè m? Fon ti bak toujou? Ok. Men vwasi, èske w wè m cheri? Ou wè m? Ou èske w wè m? Men vwasi papi. Gen koko. Ban m bouche koko a. Gen koko. Sa e sèl nèg ki bezwen ki m ka moutre koko a. Men m pap moutre w koko a konsa. Moun k ap di m kanpe yo, fon poze. Talè m ap kanpe. E pa nou k ap di m kanpe. Se nèg k ap moute yo k ap di m kanpe. Se yo ki gen dwa pou yo di m kanpe. Se pa nou. Nèg k ap moute, nèg ki pral ban m sa m bezwen yo. Ou bèl sista. Thank you cheri. I love you baby. Ok. M gon mont Rolex ki vann 10,000 dola tankou Dora. M gon mont ki vann 10,000 dola yon Rolex. Zong mwen se lò. Gad zong mwen lò. Èske w wè? Kounye a pou m pa fyè de bout. Lè m ap woule krèk mwen, m pa jwenn kras anba zong mwen men. Pa gen kras, no kras. Sa vle di wè, men zong mwen lò. Lò. Èske w wè? Lò. Ou ap mande m si m pa wont. Wont pou kisa? Ou wè m ap, ou wè m ap, ou wè m ap dòmi sou fatra? E moun k ap fè bouzen sou fatra? E mwen k bay nèg lajan, e pa nèg ki ban m lajan non. Mwen k bay nèg lajan. Nan lajan bout, nan lajan koko yo. Ay, lòt la ap mande m si m pa wont. fè m desann kilòt mwen sou w la. Wont son volonte, c'est la volonté. Ou pa gen, ou pa anyen serye. Thank you chérie, vwala. M on moun ki di m pa anyen serye, vwala. Moun sa konnen m. Ok, moun sa di m pa anyen serye. Thank you baby. I love you papi. Mete ti yo. Yo fè pi mal. Mezanmi m di nou sa cheri. Lè nou gen bagay pou n di, tout sa n ap di m se bravo cheri. Paske lè n ap di m sa n ap ankouraje m plis, nou fè m pi byen. Ok, mwen di nou pa ka fè anyen. Ok, nou pa ka fè m anyen. Nou pa ka di m anyen. Ok, ou nan demand lan, tèlman demand lan gen moun, I'm sorry. E demand lan m ap eseye pran, e moun m ap eseye pran. Thank you boubou. Thank you chérie. Thank you mon amour. Merci chérie. Love moute. M ap moute chak moun endividyèlman. M pa ka moute tout moun yon sèl kou. M ap moute tout moun, moun mwen nan demand. Si gon moun ki pa bezwen demand lan, pa anbarase l. Paske m pa ka, demand lan tèlman gen moun, m pa ka pran tout moun nan demand lan. Ok, si gon moun ki pa santi l ka moute, pa moute. It's ok, pa moute nan demand lan. Si w pa santi w kapab. Papi! Wouch nèg dous mwen, papi. E pa pat voye kòb la pou mwen papi, sa w fè la papa? Oh bon m ekri w m t voye zel ou pa voye anyen. Mwen di w pa ekri m papi, m ap voye koko a pou ou pa menm voye kòb, sa w fè m la? Ou pa renmen nèg klasik, di m kisa pou si pou m chanje m. Ou konnen m renmen ni nèg a vès, ni nèg san vès, ni nèg pantalon ba, m renmen tout nèg. Di m pou m al chanje m, pou m al mete m nan fòm ou vle l la. Wouch gade w, kèt, m renmen cheve, m renmen ou bèl papi. Kòmsi m renmen jan kòl la, wè kòl la, l ale avèk vès la, li fè li match. Yeah, m renmen sa. Kòman ye, kòman ye? Men makaro yo bèl, nice. Ban m wè tout kò papi, ban m wè tout kò a. Kòman koko a ye? Koko a la papi, ou li la, wè, li bon. M pa wè anyen non. Li la cheri, oh koko a la, ou pa bezwen enkyete w. Ban m moute, ban m rale koko a pa anlè pou m moute l pa anlè talè. Fon ti desann pantalon an. Koko a la baby, wè? Wè koko a? Wè? Gade koko, gade koko. Gade koko m genyen Jezi! Koko a long, koko a genlè pase pa dèyè, sa sanble a bèl zebi yo. Cheri, e sou koko a m te chita e pandan w moute a, m di koko m rale koko m met anlè, m moute koko a pou ou cheri. M tap mòde po mouda anvan, lè fini m tap. Papi, ban m wè tout kò w papi, ban m wè tout kò w, m wè frechè a, ban m wè frechè jodi a. Bèl fre, mari m fre menn. Imajine w pou m fin met tache vès la sou ou la, m tache kòl la. Epi tou pou m fè yon ti bo pou ou avan w ale al travay. Gad mari m. Oh, Ou la? Pou m ap redi w nan kòl la, pou m ap plimen w pandan m ap redi w nan kòl la. Wouch! Genlè chemiz la, genlè chemiz la atras baby, genlè chemiz la atras. Wouch! Oh, my, wouy, mari m fre. Oh, nè boule m. Chemiz la genlè gen ba ladan papi, chemiz la genlè a ba. Yeah, yeah, bagay orijinal, bagay tout moun pa gen. Waw! Chemiz la, wi, Yeah, oh wow. nou pa met, lè n ap fè Uber Black, nou pa met nenpòt bagay. Wi, Uber Black. Yeah, yeah, oh wow. Rich, rich nèt pa gen deba sou sa. Wouch, rich, rich nèt. Oh my God. Wouch, papi. I love you, papi. I love you. I love you, papi. Non, gen bonte. Men lòt, men lòt, men lòt bòdè a. Kot pa, kot, kot, kot mari m? Oh, mesye marye m! Nèg dous mwen! Woy, papi, kwen m, papi, kwen m, papi, kwen m, papi, kwen m. Oh Bondye, oh Bondye. Kwen m, cheri. Ou ban m menm non, cheri. Hein? Ou ban m menm non. Cheri, koko pou nou l ye, nou tou lè twa. Imajine w gen twa bèl gason la, m p ap ka konn kiyès pou m bay koko, m ap bay nou tou lè twa l. Bon, m ap bay konyon w ap fè foulay. Non, m ap bay kon, e ou di w ap ekri, ou pa janm ekri, m kite. M t ap frape w nan tout tèt. Baby, baby, di w sa k bèl la, m kite w pou li, m di konsa l ap konyen m anvan, e lè m fin kòmsi ansanm avè l avan, apre sa m ap pran l avan. Sa w konnen m fè, sa w konnen m fè. Li pa janm prive m non, li pa janm prive m, li gon kòb pou l Bon, m ekri w, pa okipe sa, m di w Non, baby, m pa wè l, pa fè m sa, m pa wè l. M ekri w ou pa reponn. Wè, 70 000 dola mont. N ap kraze nou tout tèt. Ye oh, bon ou konnen, ou pa wè tout bagay non, nou menm nou rich rich nèt pa gen deba sou sa. Rolex tou. Ou wè si w jwenn ou, ou konn kote m t ap kraze w? Nan tete. Nan fant tete w m t ap kraze w. M t ap pase bra anvan. Kraze m, woy! M ap fou wi. Woy, woy, ay, woy, woy, papi. Pa voye, papi, pa voye. Ou voye? Cheri, m pa pran men nan kòl la, m mare men m nan kòl la epi pou m ap konyen. Nè boule m. M pa fè w kite tout mès. M ta fout konyen w vre tonnè kraze m. M ta konyen w nan tete anvan. Nan 2 semèn m t ap kase vant ou Papouch. Epi mouda yo, m t ap tann kou gon dyare nan mouda sa yo, m t ap fè l benyen tout figi m. Kou gon dyare la sa m ta pral pase nen m, m t ap di cheri benyen m, cheri benyen m. Pase mizik la non, cheri benyen m, benyen m. Baby, baby, mwen fi ka, nan 2 semèn m t ap kase vant mwen sèlman, m t ap kase vant mwen. Ki kote? Se konsa zozo a gwo tou wi. Mwen yon nèg ap moutre w, ap moutre w yon zozo pwodwi, pa m nan natirèl wi, pa m nan fèt tou konsa, ou wè l? Li kochi, lè fini m gentan wè gon bwa kochi. La m kochi, a. Lè y ap antre konsa, li t ap pase tout nan matris ou. Nan agrenay yo. Nan matris papi, mwen tire matris mwen ane pase, mwen tire matris lan. M ka pran zozo a pi byen, ba m pa ka pran gwo longè. Lè m te gen matris lan, li pa t ka rive lwen. E jan m wè gwòsè mouda sa tou love. Kòman mouda ye? Mwen tire matris la, m pa gen matris ankò mwen tire l pou m ka pran zozo. Mwen menm m bay li tout kote wi, m t ap fout pouse w kote w kaka a tou wi, mwen m pa nan kaka non mwen. Kote m poupou ou pa t ap ka al ladan paske m fè emoyid. Non mwen m ta tout kote, m pa manje avè l, se pou kiyè bra li ye non mwen, m fè sa m vle avè l. Men depi dèyè a menm dèyè ou pa t ap ka al ladan paske l malad, ou wè pwen dèyè a vire lanvè djòl dèyè a pran djè kon vire. Bon mwen se lè li malad la m renmen l. Oh apa w ap touye m? Mwen m pa gen pou m wè non bon bon mouda sa te ka m tap tchik respekte m tchik respekte m tchik respekte m tchik respekte m tchik. Bon m respekte w papi bon m ap met ajenou pou m souse kòk ou pou m pa respekte w papi depi yon fanm met ajenou l ap souse kòk ou m respekte w M tap foure l nan tou nen w anvan tchik m tap tchiko tchik epi m tap pase l anba pa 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 pa. Cheri cheri jan m ap gade w la èske w dous èske w dous èske w sansyèl. Oh cheri dous ki m kite dous dèyè monchè bon e myèl ki papa m. Ou su dous ou su kòmsi lè wap souse fanm nan ou konn kòman pou pezel pou peze tetel pou fèl voye nan yon segond. Cheri gade m pran 2 tete yo m kontre yo ansanm epi map gade ou wè jan menm ye la. E mwen jan mwen prè yeah jan mwen ye yeah. Map lolol m pap nan bagay pa vye pat men non vye pat men kap griji tete w non bagay vye pase l tou dousman lelo lelo beach ay epi map fè alsiyis nan zòrèy ou manmi kenbe l ay èske l bon la ou santi l dous ou renmen l konsa map koupe map koupe epi epi map desann bwa a nan tèt krèk ou m pap foure l non map fon ti teke l sou tèt krèk la map pase penso konsa. Stop stop èske w frape l fò baby lè wap tape l èske w tape l fò. Non m pa ka tape l twò fò map tann pou voye pise anvan. Pou benyen lestomak mwen a pise. Pou mouye kabann nan chanje pou yo chanje dra. Pou m di papi m voye. Pou m di papi m vini papi. Ay map vini map vini. Cheri fòm kraze w. Cheri fòm kraze w. Pou di m konsa cheri, cheri m santi yon bagay ap vini si e pou kaka se yon pise. Kenbe m. Wi papi krèk mwen gentan bat sou chèz la la krèk mwen byen di. M gentan voye m sal pantalon an lage a m pap travay ankò.